3 and go. What's up, guys? Welcome back. Baby, nan yon lòt videyo. Kòman nou ye? Jodi a guys, nou tounen back avèk yon lòt ti videyo pou ou. Videyo nou vin fè jodi a guys, m pa vin rete non, kòm nou kapab wè m parèt avèk sè Yami. M t ap fè ti popsicle sa pou Yami, m pa konnen si nou konn wè ti bagay sa yo. Nou konnen ti palèt sa yo yo vann Ayiti. Ya gen yo tout kote. But nou konn wè yo Ayiti gen yo rele krèm mayi, m pa konnen. Epi but la la se mwen ki toujou fè yo pou Yami, epi sa se te, m gen 2 ki rete nan yo, m toujou fè yo pou li, epi m pral refè ankò, epi m te di a, kite m fè yon ti videyo pou montre moun yo kijan mwen fè ti popsicle sa yo, paske si nou gen timoun, nou konnen nan moman sa yo la nou pa ka soti sitou, yo toujou ap mande nou ti bagay sa yo. So m pral montre nou kijan m fè l lakay mwen. Avèk kisa m achte pou m fè l, kisa m itilize pou m ka fè l, epi nou menm lakay tou nou, lakay nou tou, nou kapab fè l pou pitit nou, ti nyès nou, ti neve nou, I don't know, tout timoun yo, ok? Paske nou konnen timoun renmen bagay sa yo. Nou wè kisa m use? M pral montre nou sa m itilize. Wè sa se Sa se fòm nan. Se menm jan lè w ap fè yon cake, w ap fè yon gato, i gen yon bagay, yon plato pou bay fòm nan. Ebyen pou m fè popsicle yo, men se sa m use. Sa se yon bagay m achte nan Amazon. Se pou sa li ye menm, li tou vin avèk ti bwa yo. Li frèt? But it's cold. Ok. Yami di l frèt. Thank you. You're welcome, baby. Oh. Alright guys, so, Yami, pou mwen fè dramatik konsa pitit? Yeah, so guys, m pral montre nou kijan m fè l. Sa se fòm nan. Li vrèman fasil. Depi w gen sa, epi ou just fè ji a, ou just fè konsistans ou bezwen, epi li ka ba w ti palèt ou konsa, ou ka fè avèk lèt, ou ka fè krèm mayi, ou ka fè whatever jan ou vle. M pral montre nou yon seri m te fè. Yeah. Sila yo m te mete. Ice cream. It's not ice cream, princess. Then what is that? Nou wè kijan m te fè sa yo? Sa yo m te mete ti fwi anndan yo. Yami, come on. Yeah, sa li menm m te fè l avèk lèt. M pa konnen si nou wè. Wè? M te fè sila yo ansanm avèk lèt epi m te just mete ti fwi frèz anndan yo. M ba fòm. Yami, ou vle manje tout? Yeah. Wè? Byen fasil. Mommy, you like it? You like it? M renmen. Let's bite it. Bite it? Yeah. Yami di m kraze. Let's bite it, mommy. Ok. Tankou, You bite it. Nou pa lakay nou, nou bezwen fè yon ti distrè nou, si nou gen timoun, nou ka fè ti bagay sa yo pou yo, byen fasil, byen easy. Lè m ap fè l, mwen fè l avèk nenpòt ji m gen. Si m pa gen ji, m ka just fè yon ji. But m itilize nenpòt ji m genyen lakay mwen. Ou ka fè l konsa tou, itilize nenpòt ji ke w genyen. Nou wè? Epi m pran sa, m pa konnen si nou wè antonwa a. Epi mwen mete antonwa a. Oupi. Wè? Men se konsa m plen yo. Wow! M just plen tout. Wow! So Yami p ap kite bagay sa yo fè m 2 jou. Yami, don't do that. Wow! Paske li renmen yo anpil. Ok. M ap fè 6, m p ap fè anpil. Yeah. So sa se ti bwa li te vin ansanm avè, yo te vin ansanm avè l. Bagay wouj la te vin avè l. Lè m fin vide ji a ladan. Nou wè? M fin vide ji mwen. What? No, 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 no. Lè w fin vide ji a ladan, epi, m just pran ti bwa yo. M pral montre nou. Epi w ap pike ladan konsa. Yeah. Ou just pran ti bwa yo. Ou pike konsa. I like a popsicle. You like it? Mm-hmm. Good job. Wè. Men li. Ou pike ti bwa ou cheri. Nou wè? Epi ou mete l nan frizè ou, nan demen maten lè w leve, ou jwenn li nan fòm popsicle a konsa. Ya, nou wè, vrèman fasil, vrèman easy. Men li la, m fin fè l. M plen tout sa yo ji, ou ka mete lèt nan ji a, ou kapab fè l nenpòt jan ou vle, but mwen menm, kòm nou konnen se sèl Yami k ap manje, m pa tèlman ret sou bagay sa yo. M just fè l avèk nenpòt ti ji pou li. Tankou wè la, li pa renmen bwè ji zoranj, lè m bezwen pou l bwè ji zoranj, m just pran ji zoranj lan, mwen mete l nan youn nan ti bagay sa yo, epi mwen ba li l, li renmen l. Se menm jan pou fwi yo. Mommy, daddy, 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 more on this one, on this one. Wait a minute, mama. Tankou fwi yo, tankou frèz, kiwi, whatever fwi timoun nan pa renmen, depi ou mete l nan yon ti bagay konsa, li pa manje li menm. So, lè ou bezwen trik timoun nan bezwen pou ba ou manje yon bagay yo pa renmen, ou just fè l konsa pou yo, epi n ap wè li manje byen fasil. So, m te just vini pou m te just lage ti videyo sa pou nou, pou m montre nou kijan nou ka fè ti popsicle nou lakay nou. M p ap rete, m ale. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye. See you next time. À la prochaine and peace. I'm out. Bye.